Landou, kot jennonm nan w te di m ki t ap pale avè w la? M wè w pa janm di m anyen sou sa ankò. Oh, misye, misye gen pitit e m pa bezwen moun ki gen pitit. E sa k fè Bèl ti gason sa, poutèt li gen pitit ou pa pran l? M pa renmen moun ki gen pitit nan, m pa tèlman enterese ladan. Mwen menm, nenpòt sa m jwenn m ap pran l. Paske m rive nan yon pozisyon la, se yon moun m bezwen pou m fè vi m. Moun nan ka gen pitit, ou jis pran ni, ou renmen pitit li tankou pitit ou. Sa pa anyen. An poutèt sa w kite ti gason an ale? Ah, mwen m pa renmen moun, depi moun nan gen pitit, m pa. Oh, Landou. Eh, sa k gen la? Kote w pral la lè sa? Ou konnen, e ti zanmi m te vin lakay mwen. Ou gon bèl zanmi, wi. Ou konnen. Non, pa m zanmi, non. Chante, Mondesir. Ey, kòman w ye konsa w pa janm kite w menm? Ou konnen pa. Ou konn sa deja, hein? Mwen se pa pa fason ki pa gen moun. M mèt mande Sandou l la ba ou li. Yeah. Bon, ou la. Oh, sa w gen la? Pa bon, pa bezwen. Enben ok, ok, m ap ba w nimewo a. Pa rele m nenpòt lè. Non, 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 pa bezwen sa. M pa moun ki vrèman nèg de moun, ou konprann? Mondésir, ou ka save li. Mèsi. Ebyen mèsi, m pa prese non. M ap wè yo, m pa prese epi m pral n ap pale wi. Mèsi. Kote w jwenn ak ti grenn sa a? Zanmi m ou konnen menm toujou. Li pa mal non. Si l te rele m vre m t ap byen kontan. Ou ka jere w avè l. Se paske l pa mal. E l abiye chè, ou pa konn ti bagay ki te nan pye l? San babay, sanzatann, ki tonbe sou on bon jou, on koudèy, on souri, on bonjou, on cheri, on bebe, on mon chou. Apre sa, Yon literati ayisyèn ki nan men m la a wi, mouvman patriyotik la, twazyèm jenerasyon, ou konnen, m renmen fè lekti e m renmen otè peyi m yo, sitou otè sa yo, tankou Oswald Durand, Louis Joseph Janvier, Alcibiade Fleury Battier. By the way cheri, mèsi anpil wi. Poukisa? Paske si se pa t ou menm, pitit mwen an m ap antre jodi jodi an m pa t ap antre. Paske jan ke mwen menm avèk manman pitit sa nou kite a m panse ke m pa ap janm fè anyen pou li. Men ou ban m fòs, ou ban m kouraj, ou ede m antre pitit sa. Ou pa bezwen remèsye m, se travay mwen m fè. E pa m gon pitit fi, ou konsidere l kòmsi se li e ou k te papa l. Yes, se devwa m. Ya, ou s on bon bòpè. Mwen menm e devwa m tou pou m te ede w rantre pitit la paske m pa dakò lè l nan men manman l w ap voye kòb ou gon relasyon a manman an. M pa dakò sa, se pou mwen o pou mwen nèt. Si m kite l Ayiti ou pral voye kòb bay manman an o m p ap ki m p ap kòmsi kè m ap sote. Ou pa bezwen fè jalou cheri, ou konnen m pou ou nèt, pa vre? Men lè a rive wi cheri, paske fò l gentan nan èpòt la m pral dèyè l. A kilè l ap desann? Avèk 5 è. Ok, fò w al dèyè l pou w ka li gentan 5 è, fò m gentan konnen m pa gen dwa gen vini sou wout la, ou konprann? Ebyen ok, mwen m avèk Kama la nou pral prepare manje. Kama! Wi manmi! Vin jwenn mwen. Chita. Chita. Pral fon ti pale avèk ou. So, mwen gen pitit mwen pral vini. Oh, jodi a l ap vini? M te di w sa. M te di w sa. On bon, on bon timoun. M pa sonje. Oh. Oh, ok, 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 ok. Antouka, m byen kontan pou li. M ap konsidere l tankou frè m. Mèsi. On bon timoun li ye. Li va fè trè byen, pa pwoblèm. Ok, ok, bye. Ok? Ah, se son fanmi nou ye. Ok, manmi. Men malgre. Cheri. M pral, nou pral degaje nou la, ale. N ap tann ou. Wa rele m. Dakò, cheri, m ap koute vòt ou, ok? Kisa nou pral fè la menm? Kama, yon ti pwa vèt m pral fè la, yon ti diri avèk pwa vèt. E al pran pwa mete yo pou mwen. Ann ale, ann al degaje nou. Ok. M tande pòt la frape. Kite sa, lave men w, lave men w. Ann ale, ann ale, resevwa yo. Al ouvè pòt la pou mwen. Oh oh, nou gentan rive? Lontan cheri. Antre non, antre non. Sa se sè mwen. Sandrine, depi 7 m pa wè w. Mezanmi. Oh oh, m sezi, m kontan wè w. Vini m fè ti bo pou ou. Beto. Bonswa tati. Oh, vin chita, vin chita. Wi. Kote w pral la? Beto, ou mèt al chita la. Oh oh, ou pa cho? Sorry. Kote w prale a bagay sa yo? Depi nan èpòt la m vin sa cheri. M panse t ap fè fredi. Retire sou ou. Ou pa wè? Bonsoir. Ou pa kòman m grandi cheri. Chita, chita. Mete w grandi. Mezanmi, lè m t al Ayiti a, pa t gen gwo gason konsa non. Mèsi, mèsi, mèsi. Madam, chita non cheri. M ap pran pou ou, m ap pran pou ou. Kama, pran malèt la, al met anndan. Ok, manmi. Chita non, chita. Bertho, ou pa cho? Non, non, m pa cho non, m bon wi. Mezanmi, kòman w kite moun yo Ayiti? Wè ben. Tout moun anfòm. Ou kwè sa w di an? Wi, tout moun byen, tout moun byen. Se manman m sèlman. Cheri, si m pa t li t ap mouri wi. Sa k fè sa? Vye fi sa, m pale w de li deja. Li pa t ap pran anyen, ti pitit la vini byen pwòp, li byen gwo, li pran kote w. Kijan w kite nan monde a menm? Li byen, li byen, ti malad sèlman. Ou konnen, jan bagay te touye a papa. Li tou avèk menm mouche a. Oh, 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 ki bagay sa? Cheri, se just. Sandrine, ou wè de bagay? Non, non, pa vin gate sanm la, pa vin fè m fè malelve sou pitit la la, non. M konnen wi, nou pa janm bliye ansyen fanm nou. Cheri, ban nou ti repo non. Ah, ou pa bezwen fè jalou. Non, non, m pa nan bagay sa. W ap mande pou li forward. Sa m di la depase la sèm. Ah, ou pa ti Pa gen pwoblèm, non, pa gen pwoblèm. Nou pa fè tout diskou sa, pa gen pwoblèm. Ok, ann kite sa. Beto, m pral prezante w pitit fi m anndan kay la. Ou konsidere tankou se sè w li ye, tande. Kama! M ap vini, manmi. Bonsoir. Kòman w ye menm? Mwen byen, gras a Dye, ou menm? Wi, m byen, m byen. Non pa m se Beto. Oh, m se Kama. M kontan rekonèt ou wi. Ok, ok, ok. Epi se pitit bèlmè m, pitit papa m. Yeah, n ap viv tankou frè avèk sè. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ou tande? Mete tèt nou ansanm pou nou viv, pou fanmi an rete ini. Paske m pa dakò paske w se pitit mari m pou vin gen dezinyon. M ap konsidere w tankou pitit mwen. Ou konprann mwen? Enben ou mèt chita wi. Ok, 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 mèsi. Ou p ap fè ti benyen avan w manje? Pa gen pwoblèm, m ap benyen avan m manje. Kama, al moutre l chanm ni, moutre l kòman pou l benyen, kote pou l benyen, ba l tout bagay. Ok, ok. Ale, ale. Ann ale. M ap al moutre l kote chanm li. Ok, ok. Gwo gason wi. Wi. Anpil Bondye bon wi mesye. Mezanmi, m kontan wè w wi. Ah, ou konnen busy busy. Bertho. W ap manje, gen manje wi. M te gentan manje anvan mwen. Oh, fò w al òganize w. M ap pran ti bagay. Mezanmi, ala moun yo bèl yo fre. Hey! Pitit m kontan pitit sa ton Nò retire Ayiti a. Paske m pa dakò pou mari m nan relasyon avèk ansyen fanm ni. Depi mari w nan relasyon avèk ansyen fanm fwaye w ka kraze. E vre wi. E vre. Ebyen se konsa. M pa vle li ap pale avèk tifi ankò. Non, kounye a tout relasyon koupe. Kostomè. Kostomè. Blèch. Blèch. Klowòks. Kliyan. Etaj. Hey. Oh, kòman w ye? Mwen byen, men sa w fè la? M ap fon ti aprann anglè a, ou konnen. M fèk vini. Ok, that's good. M nan 3. Ok. Ou konprann? Wi. Ou te bezwen m menm? Not really. Oh. Pa vrèman, pa vrèman. Pa vrèman, ok, pa vrèman. Ou mèt chita, ou mèt chita, wi. Ou p ap chita? Ok, pa gen pwoblèm, m ap chita. Wi. Kòman w ye menm? M anfòm, e ou menm? Tout bagay byen? Ok. M wè depi premye jou w vin la m apresye w men w pa janm gade m. Non, m apresye w tou. E paske m pa gen tan pou al travay, e pa vre? Pou al lekòl, epi mwen, sa m fè, m ap m ka aprann anglè a. Oh, ok, that's good. Ya pa gen pwoblèm non. Ok. Fon ti avanse pi pre m non. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Oh. Poukisa w fè m sa? M pa ka manyen w? Non, ou pa ka manyen m konsa. Sa k gen nan sa, sa fè m pa ka manyen w la? Ou pa ka manyen m konsa. Imajine w, matant mwen ta antre la, wè w manyen m konsa, sa l ap panse? Li p ap panse anyen. Kòman l ap panse anyen an? Ou se tifi, m se ti gason. Oh, sa k gen nan sa? Sa k gen ant tifi ak ti gason? Oh, machè, sa pa fè sans machè. Ban m ba w yon hug non. Non, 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 non. Oh, oh, sa k ap pase w konsa? Piga w manyen m, piga w manyen m. Piga w manyen m. Non, ou pa ka manyen m, li pa fè byen. Sa m gen, oh, oh, sa m gen m pa ka manyen w. Non, non, piga w fè sa. Chita, chita. Sa m gen m pa ka manyen w. Pa fè sa, chita. Piga w manyen m tande. Ah, e sa w fè? Non, m pa fè anyen, chita, chita, m pa fè anyen. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ey, vini, vini, m pa fè anyen, m pa fè anyen. Pa gen pwoblèm. Ey, sa w fè konsa? Mesye, oh. Sa k gen nan peyi moun yo, gad kòman tifi a fè. Sa k pase Bondye? Satan wi. Mezanmi, oh oh, pa tout manje yo ret nan frijidè a, e pa moun yo pa manje? Beto genlè pa soti vin manje. Jess sa son maladi, li pa vin manje non. Humm. Manmi? Cheri. M te gen yon bagay pou m te di w. Kisa? Wè ti gason sa k vin nan kay la, m p ap aksepte pou l ap derespekte m konsa. Kisa l fè w? M antre nan chanm li an, m al ede l fè devwa. So, kounya l ap try pou l bo m epi l manyen tete m. Kisa? Manyen tete w? Wi, se sa li fè m. Piga e manti w ap fè sou ti gason an non. E verite m ap ba ou la. M wè l sanble yon bon timoun. Le plus souvent bon yo se yo pou pè manmi w pa konn sa. M ap tann papa l vini paske m p ap aksepte ankenn moun vin derespekte w anndan kay la. Wi, m p ap aksepte sa tou. Oh, si se konsa m ap flanke l deyò anndan kay mwen an la pou yon jenn gason ta konnen l ap vin vyole w pou mizè m pase avè w. Oh! M p ap pran sa. Ebyen fò w pale avè l. Ebyen m ap tann papa l vini, m ap pale papa l pou li, epi n ap swiv pou nou wè. Mwendre jès li fè w ankò, vin pote m plent. Tande! Ok manmi. Ebyen ok, al nan chanm ou. Alright. Oh oh! Gade derespektan anndan kay mwen an, e pa vre, sa p ap pase. Cheri, men bagay yo, e pa gen bagay ankò non. E wè, aprè m te padone w. Malgre w t ap fè ti kapris, m still gen anvi bo w. M renmen ti bouch ou. Kòman w anvi bo m nan? Tande, sa w panse m ye? E malere nan kabann andeyò m ye wi. Ou genlè panse si gon bagay, si gon bagay, ti sè m ou ye wi, ki bagay ki fè m konsa? M di w mwen bezwen, sa m gen m ba w. Ey, piga w manyen m, piga w manyen m machè. Piga w manyen m. Manman m byen malè, sou mwen gen espwa wi. Epi pa manman ak manman w, yo fè afè. Fè tankou e ti sè m ou ye. Ou pa ka imajine pou mwen avè w ap fè bagay konsa. Mache, mache poze son, mache, poze son. Poze son. Oh, e sa w fè m? E sa w fè m? Kòman? Ebyen w ap peye m sa trè chè. Sa m ap peye w trè chè a? Just come. Kòman sa ti moun fache mesye? Pou timoun se isi. Sa sa pase sa pase timoun isi. Kèt mesye menn. Mesye, mwen se manman m gen isi, pa gen lòt moun non. Sa papa m gen. Pou ti a vle mete m nan kòve Bondye papa m nan. Sa m ap fè? Mesye, kèt. Ou pa bezwen pran pòz kriye w la. Papa. M antre w Ayiti. Papa. M antre w isi. Kisa w pale la? Se sa w vin bat mwen la anndan kay la la. M pa fè anyen non papa. Mwen avèk madanm nou t ap viv byen la. Papa. M pa fè anyen. Nou fè 2 jou nan Papa, m pa fè anyen papa. Ou pran Ayiti pa gen polis vin pran. M pa fè anyen papa. Sa pa. Cheri. Ou pot ko la wi. M pa fè anyen. M te gentan konnen se fè pitit manman w ye. Papa, papa, m pa fè anyen papa. Yo di rann sèvis bay chagren se sa w fè? Ok m ap rele polis. Se wòs wòs ki poko mi. Se wòs wòs ki poko mi. E sè m li ye. E te pati sè m li pa. Ey silans! Anndan kay mwen an silans! Vakabon! Ras manman w! Pa gade m, pa gade m. Gad madanm mwen pa gade m. Paske mwen konnen m pa tande sa fò. M ka atchèpe kou la. Vakabon. Sa m te fè konsa? Fè nimewo a, m pa konnen genlè mwen tèt mwen cho la. Ey silans! Mwen avèk madanm mwen nou t ap viv byen. M pou ou sot Ayiti. Gade, pa mwen non. Nan tout mizè sa yo, ou se sèl mèt mwen. E se fòt manman w pran. Ou pa konn sa konte. Depi lè m te kwaze avèk manman m, m te gentan wè manman w se yon talon, ou t ap depòte manman w. Cheri kote madanm mwen? Ou pral konnen, ou pral konnen kisa w fè. Sanzave! Sanzave! Ey, fèmen bouch ou la! Ou fè m rayi kò m pi fò. Rayi. Sot Ayiti, envesti pou papa w rantre w isi. Epi se sa w vin remet. Ou vyole pitit mwen anndan kay la. W ap regrèt ou te fèt. M ap fè w regrèt ou te fèt. Twòp bagay. E pa manti, e pa manti w fè. Li vyole w tout bon. Chita mwen, chita! Sanzave! Ou fè m wont! Ou fè m wont! Sot lwen avè w! Ou fè m wont menn! Cheri rele yo pito, rele yo pito! Wè, n ap livre w bay polis. M te kwè nan ou. Hello? Yes! Ou t ap fè sa, ou pral konn jòj. Ou pral konn jòj. Pitit mwen pa p janm nan lavi gason. Ou dechire l ban mwen. Y ap vini kounya cheri. Sanzave! Y ap vin pou ou. Sanzave! W ap konnen, y ap vin pou ou kounya. Gade sa! Cheri, pa pa. Ey, silans! Kote m pa di l konsa? M p ap fè anyen, m p ap fè anyen. M p ap fè anyen, m p ap fè anyen. M p ap fè sa, m pa di sa, m p ap fè anyen. Ou serye sa? M p ap fè sa, m p ap fè anyen. Pitit, m p ap fè anyen. Hey, degase la! Voryen! Papa kisa, papa kisa? Pa vin nan papa, w ap gate siyati. Gate siyati. Piga w manyen m, piga w manyen m, piga w manyen m. Non, pa manyen m, li pa fè anyen. Ey, kòman w ap fè la? Ti sè m ye, ey, piga w manyen m. E sa w fè m? Ebyen w ap peye m sa trè chè. San zafè a mesi. M pa gen mo, m pa ka pale, m pa gen mo. Cheri, kilè m pral fè yon ti te pou ou? Chita, kòman m al fè yon ti te pou pitit la? Kòman sa tounen nou ankò? Gad kòman pitit la vin antrave m nan Miami. Bon m rele doktè. Vin antrave m nan Miami. Oh man! Son konsa non. Mèsi, mèsi, mèsi. Madam, chita non sè. M ap pran pou ou, m ap pran pou ou. Kama, pran malèt la al met anndan. Ok manmi. Chita non, chita. Bertho, ou pa cho? Non, non, m pa cho non, m bon wi. Mezanmi, kòman w kite moun yo Ou wè l benyen? Tout moun anfòm. Ou kwè sa w di an? Wi, tout moun byen, tout moun byen. Se manman m sèlman. Cheri, si m pa t li t ap mouri wi. Sa k fè sa? Byen fi sa, m pale w de li deja. Li pa t ap pran anyen, ti pitit la vini byen pwòp, li byen gwo, li pran koto w. Kijan w kite nan monde a menm? Li byen, li byen, ti malad sèlman. Ou konnen, jan bagay te touye a papa. Li tou avèk menm mouche a? Oh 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 oh, ki bagay sa? Cheri, se just. Sandrine, ou wè de bagay? Non, non, pa vin gate sanm la, pa vin fè m fè malelve sou pitit la la non. M konnen wi, nou pa janm bliye ansyen fanm nou. Vini cheri, ban nou ti repo non. Ah, pa bezwen fè jalou. Non, non, m pa nan bagay sa. W ap mande pou li forward. Sa m di la depase la sèm. Ah, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Nou pa fè tout diskou sa, pa gen pwoblèm. Ok, ann kite sa. Beto, m pral prezante w pitit fi m anndan kay la. W konsidere l tankou se sè w li ye, tande. Kama! M ap vini, manmi. Bonsoir. Kòman w ye menm? Mwen byen, gras a Dye, ou menm? Wi, m byen, m byen. Non pa m se Beto. Oh, m se Kama. Se li e ou k te papa l? Se devwa m. Ya, ou s on bon bòpè. Mwen menm e devwa m tou pou m te ede w rantre pitit la paske m pa dakò lè l nan men manman l w ap voye kòb ou gon relasyon a manman an m pa dakò sa se pou mwen o pou mwen nèt si m kite l Ayiti ou pral voye kòb bay manman m o m p ap ki m p ap kòmsi kè m ap sote. Ou pa bezwen fè jalou cheri, ou konnen m pou ou nèt ou wè men lè a rive wi cheri paske fò li gentan nan èpòt la m pral dèyè l. A kilè l ap desann? Avèk 5 è. Ok fò w al dèyè l M panse li gentan 5 è fò m gentan konnen m pa gen dwa gen vini sou wout la ou konprann. Ebyen ok mwen m avèk Kama la nou pral prepare manje. Kama! Wi manmi! Vin jwenn mwen. Chita. Pral fon ti pale avèk ou. So mwen gen pitit mwen pral vini. Oh jodi a lap vini? M te di w sa. M te di w sa. On bon, on bon M pa sonje. Oh. Oh ok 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 ok. Antouka m byen kontan pou li. M ap konsidere l tankou frè m. Mèsi. On bon timoun li ye. Li va fè trè byen, pa pwoblèm. Ok ok pa gen pwoblèm. Ah se son fanmi nou ye. Ok manmi. Men malere. Cheri. M pral nou pral degaje nou la ale. N ap tann ou. Wa rele m. Dakò cheri, m ap koute vòt ou ok. Kisa nou pral fè la manmi? Kama yon ti pwa vèt m pral fè la yon ti diri avèk pwa vèt e al pran pwa met deyò pou mwen ann ale ann al degaje nou. Ok. M tande pòt la frape kite sa lave men w lave men w ann ale ann ale resevwa yo. Oh oh nou gentan rive? Antre non, antre non. Sa se sè mwen. Sandrine, depi syèk m pa wè w. Mezanmi. Oh oh, m sezi, m kontan wè w. Vini m fè ti bo pou ou. Beto. Bonswa tati. Oh, vin chita, vin chita. Wi. Kote w pral la? Beto, ou mèt al chita la. Mèsi. Oh oh, ou pa cho? Sorry. Kote w prale a bagay sa yo? Depi nan èpòt la m di sa cheri. M panse l ta fè fredi. Retire sou ou. Ou pa wè? Bonsoir. Ou pa kòman m grandi cheri. Chita, chita. Mezanmi lè m t al Ayiti a pa t gen gwo gason. Mon Désir, ou kase plim mwen. Ebyen mèsi, m pa prete non. M pa pran yo, m pa prete epi m prale. N ap pale wi, mèsi. Kote w jwenn ak ti grenn sa? Zanmi m ou konnen menm toujou. Li pa mal non. Si l te rele m vre m t ap byen kontan. Ou ka jere w avè l. E paske l pa mal. E l abiye chè, ou pa konn ti bagay ki te nan pye l? Se yon bagay sanzata ki tonbe sou yon bon jou. On koudèy, yon souri, yon bonjou. On cheri, yon bebe, yon monchou. Apre sa Yon literati ayisyèn ki nan men m la a wi, mouvman patriyotik la, twazyèm jenerasyon, ou konnen, m renmen fè lekti e m renmen otè peyi m yo, sitou otè sa yo, tankou Oswald Durand, Louis Joseph Janvier, Alcibiade Fleury Batier. Baz mwen cheri, mèsi anpil wi. Poukisa? Paske si se pa t ou menm, pitit mwen an m ap antre jodi jodi an m pa t ap antre. Paske jan ke mwen menm avèk manman pitit sa nou kite a m panse ke m pa t ap janm fè anyen pou li. Men ou ban m fòs, ou ban m kouraj, ou ede m antre pitit sa. Ou pa bezwen remèsye m, se travay mwen m fè. E pa m gon pitit fi, ou konsidere l kòmsi. Sandou, kot jennonm nan w te di m ki t ap pale avè w la? M wè w pa janm di m anyen sou sa ankò. Oh, misye gen pitit e m pa bezwen moun ki gen pitit. E sa fè Bèl ti gason sa, poutèt li gen pitit ou pa pran l? M pa renmen moun ki gen pitit nan, m pa tèlman enterese ladan. Mwen menm, nenpòt sa m jwenn m ap pran l. Paske m rive nan yon pozisyon la, s on moun m bezwen pou m fè vi m. Moun nan ka gen pitit, ou jis pran ni, ou renmen pitit li tankou pitit ou, sa pa anyen. An poutèt sa w kite ti gason an ale? Ah mwen m pa renmen moun depi moun nan gen pitit m pa renmen. Oh manman. Eh sa k gen la? Kote w pral la lè sa? Ou konnen e ti zanmi m te vin lakay mwen Ou gon bèl zanmi wi. Ou konnen. Non pa m sorry non. Chante, Mon Désir. Eh kòman w ye konsa w pa janm kite w menm? Ou konnen baz. Ou konn sa deja hein? So, sa pa fason ki ou pa vin Ou mèt mande Sandou l la ba ou li. Yeah. Bon ou la wi. Oh, sa w gen la? Enben ok, ok, m ap ba w nimewo a. Ka rele m nenpòt lè. Non, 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 pa bezwen sa. M pa moun.